Bonjour, bonsoir Facebook. Bonjour, bonsoir YouTube. Bonjour, bonsoir Instagram. Mwen se Willio Delice pou sila yo k pa konnen. Pou sila yo k konnen deja, m jis fè yon rapèl pou nou. Men jodi an, nou vin fè yon ti pale. Ti pale sa, nou vin fè l avèk tout fanatik nou yo, oubyen sila yo, tout moun, tout moun, tout Ayisyen an jeneral. Jodi an, m vin pale avèk nou de talan. M pa vin di nou sa tèl talan ka fè, m pa vin di nou men kisa w dwe fè ak talan w. Men sèlman m vin pale avèk nou pou m di nou, nou dwe itilize talan sa a Bondye li menm li ba nou. Talan sa a Bondye ba ou a, ou dwe fè l travay pou w viv. E se ak talan sa a w ap travay pou w viv k ap fè ou kapab manje, ou kapab bwè, ou kapab ede yon moun. Ou menm ki gen pitit, ou kapab voye pitit ou lekòl. Ou menm ki gen biznis, sa ap ede w grandi biznis ou. Ayiti se yon bagay, si m t ap di mo franse a, m t ap di Ayiti se yon choz. Men li gen de imen k ap viv ladan l, pa egzanp, lòm k ap viv nan choz sa a, nan bagay sa a, oubyen nan peyi a, jan nou rele l la, jan l ye a, nan peyi a. Nan tout peyi sou latè, se moun k ap viv ladan l ki devlope l. Men se pa peyi a ki devlope moun yo. Souvanman, anpil moun toujou di konsa peyi pa ofri nou anyen. M ka konprann li nan yon sans, men an reyalite, m wè nan bon lojik la l ta dwe nou pa ofri peyi a anyen paske se nou menm ki pou travay pou peyi nou pwòp, pou peyi nou bèl, pou peyi nou devlope. Èske peyi a ap kapab ranmase yon sachè dlo nan lari a? Èske peyi a ap ka plante yon pye bwa? Èske peyi a ap ka ede yon moun ki nan nesesite? Èske peyi a ap ka konstwi yon lopital? Non. Tout sa yo se imen, se moun k ap viv nan peyi a ki pou fè tout travay sa yo. Sa vle di, se nou menm Ayisyen ki pou travay, ki pou devlope pwòp peyi nou. E lè n devlope peyi a, lè n devlope peyi a, se pwòp tèt pa nou nou ede avanse. Pa gen ti enterè, se pa m sèlman mwen wè bagay, se mete tèt nou ansanm. Tout peyi sou latè se sa yo fè. Ameriken yo, Kiben yo, Afriken yo, Fransè yo, Alman yo, Anglè yo, yo met tèt yo ansanm pou devlope peyi a. Sèt, m konnen gen anpil moun ki di Ayisyen sitèlman rayisab yo p ap met tèt ansanm avèk yo pou yo fè yon biznis. Men, nou tout k ap gade videyo a, sa ka rive gen nan nou ki rayisab, gen nan nou tou ki pa rayisab k ap gade videyo sa a. Enben, kisa m ap mande nou? Ann chanje fizi nou depol. Ann nou konvèti tèt nou yon fason pozitiv k ap ede nou. Paske m ka devlope yon zòn, m ap grandi, m gen pitit nan zòn nan, epi m fè byen pou pitit mwen, l ap viv nan gwo chato. Epi tout malere, tout lòt moun ki atè kote m nan, m pa ba yo okenn enpòtans, m ap meprize yo, m ap pase sou gwo machin mwen, m p ap salye yo. Èske w konnen lè w fè sa pou timoun ou, ou kite yon hèn nan kè moun sa yo k ap viv bò kote l la? Lè di se moun sa yo ki pral rayi pwòp pitit ou, menm lè w fin ale ou kite pitit ou a nan pase mizè. Epoutan, si w te montre l fason pou l renmen moun, fason pou l akeyi moun, fason pou l travay avèk moun, sa p ap janm, pa t ap janm rive. Wi, nan tout peyi nan mond la, gen moun ki genyen plis pase yon lòt, nou pa inyore sa, paske gen moun ki pa gen menm talan, gen moun ki gen plis devouman pou fè yon bagay. Men nou tout nou dwe gen devouman pou n travay, pou n ede pwòp tèt nou avanse. Mwen k ap pale ansanm avèk nou la, mwen se yon fotograf. M pa byen di n nan ki lekòl m etidye. Mwen se yon bòs mason. M pa bezwen di nou tou nan ki lekòl nou etidye. Sa ka rive tou m pa t etidye l, men sèlman m fè entèlijans mwen travay oubyen Bondye ban m talan pou mwen, pou m fonksyone. Anpil moun, m pa pral di pri a, men anpil moun konnen konbyen kòb yon bòs mason minimòm ka touche nan moman. Men se pa toutan ke ou jwenn aktivite, toutan ou jwenn travay vrèman pou al travay. Mwen fè artisanal, espesyalman makrame, mwen se yon kòdonye, m fè sandal, e tou sa. Lè m pa al travay nan mason, m chita m ap fè sandal. Lè m pa fè sandal, m pa al travay nan mason, m pran kamera m, m mete l sou do m, m al fè foto kèlkeswa kote l ye a, m al fè foto e moun yo, y ap peye m. Oubyen yon moun rele m pou m vin fè videyo nan yon maryaj, nan yon anivèsè, nan kèlkeswa evènman an, nan yon fèt kèlkonk moun nan rele m pou m vin fè videyo pou li. M ale, lè m al fè videyo a, li pa ka gade m nan je. Sa di m kreye mwayen pou m viv. Se sa k fè m pa mande nan lari a, m pa fè nenpòt bagay nan lari a. E nou menm, nou tout nou chak k ap gade la. Nou gen de bagay tou lakay nou n ka fè, n ka aprann kreye de bagay pou n fè. Ki ap itil nou anpil. Chache gade ki talan Bondye ba ou. Chèche gade pou wè kisa w ka fè pou ede tèt ou devlope. Devlope pou sitiyasyon peyi a, ensekirite n gen jounen jodi a. Eskize m si m di sa, se nou tout ki konplis nan sitiyasyon peyi n ap viv jounen jodi a. Nou wè m ap pale avè nou, m ap fè ti souri. Se paske m sitèlman renmen peyi m Ayiti. Si n ap gade m vin fè ti videyo sa a, n a gade kijan mwen ye, kòman mwen abiye pou m fè videyo sa a, pou m pale ansanm avèk nou. M pa kwè m ap rete plis pase sa. Detanzantan, n ap toujou pase pou n fè yon ti pale ansanm avèk nou. Oubyen si gen yon moun ki ta renmen pou n fè yon ti pale de yon bagay, l ap enpòtan anpil. E konsènan Wilio moun di m ye a, m gen pou m fè yon espesyal videyo sou tout karyè m, èske m ka di l konsa, sou tout sa m ap antreprann. Yon videyo konplè kòmsi k ap yon sòt de repòtaj ke m gen pou m fè pou nou. M pa di se jodi, m pa di se demen, m pa di se mwa k ap vini an, men kanmenm m ap fè l pou nou, pou nou wè kote m te ka di kòman fè pou kameramann marye a yon bòs mason. Nou konnen lè mason an ap travay jan sal, eta l ye, epi pou moun ap chwazi moun sa tou pou vin fè foto, vin fè videyo nan maryaj, ke bagay se sa non. Men kisa pou nou wè kòman nou fè maryaj la, kòman nou fè melanj lan. De pafwa di lendi o samdi, m al travay nan mason, epi dimanch lan m rezève l pou m al fè foto, m al fè videyo kèlkonk, m al legliz, m al nan tout aktivite, bagay sa. Oubyen de pafwa m konn nan mitan semèn nan, m kite yon jou mason pou m al travay sou metye m ki se fotografi a, ki se fotograf. Se sa, nou menm tou, nou kapab wi. Konsa tou, gen anpil moun m pataje ansanm avèk yo fotografi a, m pataje ansanm avèk yo makrame. Lè m di pataje, sa vle di m moutre yo fè foto, m moutre yo fè sandal, m moutre yo trese sandal, ensideswit, m moutre anpil bagay. Pafwa m pa pran kòb nan men yo, pafwa tou se mwen menm ki depanse avèk pwòp tèt pa m pou m achte materyo, materyèl y ap bezwen pou yo travay, m ba yo pou sa. Konprann se yon fason nou vle ankouraje, nou vle ede, paske nou swete Ayiti vin bon. E kanmenm, m pa konn si jodi a, sa ka rive m ka gentan mouri, men Ayiti ap rive yon lè tout moun ap viv byen ladan l, paske pitit mwen, pitit ou menm ki jèn jounen jodi a, fòk pitit nou viv byen. Men se mwen menm, se ou menm ki gentan gran jodi a ki pou travay pou peyi a bon. E konsa, depi peyi a bon, se pitit nou ki ap bon, se frè n, se kouzen n, se kouzin nou ki ap avanse. M te di l jodi a m p ap rete twòp. YouTube, chanèl la se Willio Production. Ou menm ki poko abòne, ou kapab fè sa toujou. Lage yon ti like, toujou pataje ti videyo a pou ede n pou ankouraje n pou n kapab rive sou plis moun. E Facebook la se Willio Delice, e non paj la se Willio Production ankò yon lòt fwa. YouTube se Willio Delice. E pa YouTube, Instagram, se Wid Yodelis, nou kapab toujou kontakte nou, pale ansanm avèk nou. Si yon moun ki ta bezwen nimewo nou pou tout bagay sa nou sot di a, se 38 51 44 32. W ap jwenn nou, ou ka rele nou, ou kapab voye yon mesaj WhatsApp ba nou, oubyen ou kapab ekri nou tou sou Messenger, pa gen pwoblèm. Nou la pou n sèvi tout moun, n ap ede w nan fason n kapab. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.